Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout. Se yon plezi pou Anslo Joachim rantre lakay ou. N ap mande w ti pèmisyon sa paske jodi a nou gen yon bèl zen pou ou. Yon zen ki ka petèt fè w fache, yon zen ki ka petèt fè w tris, yon zen tou ki ka di gade kòman yon mesye tripòt. Avan menm ou fè sa, n ap mande w pou ede nou abòne a chanèl la, envite yon zanmi w. Konsa, lè gen yon bagay ki tonbe, w ap konnen l, w ap jwenn li. Paske sou chanèl sa, nou motive w, nou mobilize w, nou sansibilize w e nou chèche kèk bagay tou k ap bon pou ou, sitou ou menm ki nan lakou Brezil. E jodi a mwen vin pale nou de yon zen ki rive yon Ayisyen parèy mwen nan lakou Brezil, ki se yon kandida, yon Ayisyen ki natiralize, ki kandida pou konseye minisipal nan Bento. Men ki sa k rive l. Men avan m ap poze tèt mwen kesyon, èske nou menm Ayisyen se espre nou fè? Èske nou menm Ayisyen se twòp nou twò entelijan? Èske nou menm Ayisyen se panse nou panse tout sa nou fè fò nou fè lajan, se sa ki ka fè nou moun? Ebyen, nan tout jou ki pase yo la, nou t ap pale de sansibilizasyon, de mobilizasyon pou nou kapab voye kandida sa monte kòm Ayisyen. Misye te gen yon defile l ap fè dimanch lan. Vi aktivite pèsonèl mwen, mwen te rele misye m di, kandida m ap anreta nan defile a, men m ap ba w tout bakòp mwen pou nou rann defile sa posib. Ebyen, pandan mwen nan aktivite m konsa, epi se konsa mwen wè defile a, depi defile a ap vini, m gentan wè se defile pa m. Men piske m konnen gen plis ke 50 Ayisyen ki gen machin la nan Bento, mwen remake yon absans de moun nan defile a. Lè m poze kandida a kesyon aprè, mwen di kandida a, men sa k pase men, kòmsi m pa wè Ayisyen yo, ou pa t envite yo, sa k pase? Men kandida a te avèk yon zanmi l. Kandida a di, monchè, bon, yo genlè pa t konnen oubyen kèlkonk, yo pa t sou sa oubyen kèlkonk. Zanmi an te la di, ey, kandida, pa bay manti. M di, o mesye, gon bagay n ap kache m, poukisa manti? Depi kounya w ap ban m kandida, w ap ban m manti kandida? Misye di m, non monchè, se pa sa. Lòt zanmi an di, pale bagay la jan l ye a. M di, ann pale avè m zanmi m, sa k pase? Zanmi kandida a di m, monchè, kandida a bay Ayisyen, kèk Ayisyen lajan, 30 reais pou yo mete gaz, 20, 30 reais pou yo mete gaz nan machin yo, pou yo akonpaye nou nan defile a. Mesye yo fin pran kòb la, yo pa mete pye. M di, kisa mesye? Mesye yo fin pran kòb la, yo pa mete pye. M di, se pa vre, monchè. Lè m ap gade Ayisyen sa yo ki gen machin, plis ke 50 Ayisyen ki gen machin sa yo nan Bento, se de machin ki koute ant 40, ban m di 40 pi piti a, an nou di li nan 15 mil. De 40 a 15 mil. E ka gen plis wi. M di bon, lè m jije l bon, m di 20, 30 reais pa t ap koute yon jèn gason anyen pou ta rann yon moun sèvis, paske li pa ba w 30 reais la ki evalye a lajan w nan. Si li t ap peye w pou fè pakou a avè l, pou w apiye l, 20, 30 reais sa pa t ap sifi. Se sèlman lajan gaz la. Paske machin ou an pyès yo koute chè. Men li montre volonte ke poutèt pou nou te ka ede l, li te fasilite nou jwenn ti lajan gaz la pou akonpaye l. Mesye nou pran lajan nèg la, swa nou sove oubyen kèlkonk. Èske w panse jès sa a bèl menm? Ou menm ki fè sa. Kòman w santi w aprè? M panse w al bay blag la nan baz ou. Lè w di ki koze kandida sa, ou fin pran lajan w sove, sa vle di w entelijan, ou gen lespri. Lè w fè sa, ou bese valè w. Lè w fè sa, ou montre w pa moun, ou se yon rès moun. Lè w fè sa. Kandida pa pale m kilès, e kandida pa di m sa tou. M di w se yon zanmi l ki di m sa paske misye pa t vle reponn mwen sou sa. Men sa fè m mal, sa fè tris. Olye pou nou ta ede l, olye pou nou ta ede l, nou te ka di, bon, kandida m ap ba w 20, m ap ba w 30, paske sa w ap fè a se valè ayisyen w ap fè. Se li menm ki ap fè tout kalite bagay pou l fè, pou li kapab wè si l te ka antre, jwenn yon plas nan meri a la, kòm yon konseye minisipal, pou l te kapab ede nou, nou menm Ayisyen fè kèk ti pwojè pou nou. Men gade sa w fè l, ou malonèt. Wi avèk non se yon bagay ki fè moun. Diyite pa achte, onètete m panse sa pa achte. Ann gade si nou ka plis onèt mesye. Ann nou gade si nou ka plis diy. Pèsòn pa pafè. Mwen konnen sa. Mwen menm k ap pale avè w la m gen yon gwo bwa nan zye m. Men omwen m ap fè efò. Omwen ou menm tou ou ka fè efò pou w chanje bagay yo. Pou w amelyore bagay yo. Paske sa w fè sitwayen an, li pa bèl monchè, li pa bèl. E se pa youn ki fè l, se pa de ki fè l. Se lè w fè sa, li pa bèl. M panse w te ka akonpaye misye. M panse w te ka ede l paske nou di w sa deja, sa l ap fè a, se pou nou tout l ap fè l. Ayisyen, m ap di w yon bagay. Ou bezwen zanmi w la avanse, ou bezwen frè w la avanse, ou bezwen ou menm ou avanse, se ede lòt la. Se youn ede lòt pou travay sa kapab avanse. Mwen vini avèk ti istwa sa a. Pa pou m fè gran deba sou li, men se jis pou m di w, pran konsyans Ayisyen. Pran konsyans. Li pi fasil pou nou akonpaye yon moun lè l fin bon. Jodi a m wè n ap bat bravo pou yon dam nwa ki Lèzetazini, o wi l se orijin ayisyen, se orijin ayisyèn, sesi sela. Men frè w la ki pre w la, zanmi w lan ki anba vant ou an, piske l se moun lakay ou pa ba l valè. Piske ou rekonèt li, ou pa ba l respè a. Menm lè l nan yon lit pou l reprezante w, pou l fè valè w, ou pa ba l respè a. Gade sa k rive. Li envite w pou w patisipe avè l nan mouvman an. Ou pran lajan li, efò sitwayen ap fè pou l wè si l te kapab ede nou la. Ou pran lajan ou sove. M ap di w yon bagay, al mande misye eskiz menn. Di misye se pa sove ou te sove, se yon ti boubout ki te rele w pou tcheke l, ou te tcheke l. M pa panse mesaj sa ap deranje nou. Fè yon lòt zanmi w tande l, fè yon lòt zanmi w pataje, abòne a chanèl la konsa lè yo sòti n ap kapab paske sa nou gen kòm objektif se motive w chak jou, mobilize w chak jou, fòme w, enfòme w chak jou, aprann de w chak jou pou nou wè si nou ka konstwi yon kominote nan Chili, yon kominote nan Brezil, Lèzetazini, kèlkeswa kote w ye a. Antouka, m p ap twò kenbe w. Se te zanmi pa w, Anslo Joachim. Pa bliye mwen renmen nou tout. Pa bliye fè sa pou nou, abòne a chanèl la. Love you.